Enjenyè m yo, men Johnson. Ou chonje kay mwen te montre nou 2 kay k ap konstwi a? Bon, nèg sa lajan l poko kont, genlè l poko fini. So m p ap fokis sou sa. M ap fokis sou sa a. Ou chonje kay sa ke m te montre nou an? Ki potko gen anlè. E nan menm ribrik ke kay mwen yo pa gen, se blòk yo gen, yo pa gen poto yo. Ankò, m sonje lè m te montre nou kay ann Ayiti yo. Kay la k konstwi ann Ayiti a, m te di nou men ni. So m pare pou m swiv kay sa nèt pou nou. Now, men ni. Si w gade pou wè, pa gen poto. Men, yo ranje fenèt yo yon fason aske pou bagay. E men kijan yo konekte wouf la. So, Ban m montre nou. Enjenyè m yo. Kay sa a pral genyen 3 car garage. Ap gen yon machin ki pake la, ap gen yon machin ki pake la, ap gen yon machin ki pake la. Now, men devan kay la, ou ta di sa se yon poto, men se pa yon poto yo genyen la. Now, ban m antre la avèk nou nan kay la, pou m montre nou yon lòt bagay. Sa se klwazonman yo fè avèk sheetrock. Men kijan yo fè anndan kay la. Sa a se kwizin nan k ap la a. Ou wè la a, la a se etajè kwizin nan, la a se senk lan k ap la a. Yo trase l deja la a. Non, non, sa se twalèt la. Sa se yon master bedroom ki genyen twalèt la a, epi twalèt la. Sa se master bathroom nan m sur ki la a, nan kwen sa la a. Epi ou genyen yon lòt bagay k ap la a. So, master a. Sa se living room nan ki ap la. And ou gen kwizin nan k ap la. Now, remake, pa gen okenn kout biren y ap mete nan blòk yo. Ti bagay vè sa ou wè la, se sou yo sheetrock la pral poste pou yo kapab fè l. Pou yo kapab fè l vin polish pou l swa dekore l. Yon seri marengwen k ap devore m la nan fè tripotay pou nou, mesye dam. Men poto ki gen nan kay la. Se pa dèyè a sèlman m wè poto yo avèk pout sa yo ke yo mete la yo. And then roof kay la kole, men dèyè a patio a. And then, si w kanpe la a, w ap wè kay la. Epi, yo pral mete eskalye a la a. Gon eskalye k pral monte la a, oubyen la a. M kwè se la eskalye a pral ye nan poto sa la, pou monte, men yes, egzakteman, pou monte anlè a. E se sou do sa la w ap genyen dezyèm etaj kay la kote kay yo ye a. And la a, ankò la a, m panse ke ap genyen twalèt la avèk chanm a kouche. And then, ou gen 3 car garage la a. Ankò, Papa Tripotay Johnson Napoléon k ap pale avèk enjenyè m yo. Men, m kòmanse ti videyo sa yo okay. Kote m te montre yon kay okay kon blan t ap montre Ayisyen yo pou yo konstwi san blòk. E m te di m kay san poto. Kay pa ka konstwi san poto. E mwen menm mwen konnen, m wè l plizyè fwa. So m te montre nou kay sa lè l fèk ap konstwi. Kounye la a, mwen pase la, m jwenn li prèske fini. Lè sa m te montre nou 2 kay, men lòt kay la, men lajan misye genlè poko kont. So, kounye la men kay sa a. Ok. Pwochen videyo m montre nou, lè sa l ap fini, ap gen kay la, lè sa n ap wè kijan konstriksyon fèt Ozetazini. Ankò, kòm mwen di nou ankò, m ankouraje nou aprann, poze kesyon, al sou YouTube, al sou Google, chache nouvo bagay ki kapab ede nou konprann lavi bokou plis, paske sa nou wè ann Ayiti yo, se pa sèlman sa k genyen vre deyò a. Gen plizyè lòt fason yo fè yo. Ok guys, m ale.